much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Bonsoir avèk tout zanmi kap gade nou la ke tout moun konnen m se Marco direktè Marco production bon jodi a nou vini la se jis pou nou pataje kèk enfòmasyon avèk tout zanmi tout fanmi ayisyen ayisyèn nou yo kèlkeswa kote ke yap viv pou nou pataje kèk enfòmasyon ki pale kòman yon moun kapab evite maladi sa jodi a nou pa vini pou nou pale de feyton ni tou nou pa vini pou nou pale de anyen ki gen rapò avèk sinema. Men nou ta renmen pataje yon videyo ke nou twouve ki trè trè enpòtan, men pou otan ki fèt an espanyòl ke nou ta renmen tradui li e pale avèk tout ayisyen an jeneral nan lang manman ak papa nou ki se kreyòl pou ke tout moun kapab konprann e kapab konnen ki mezi pou ke yo kapab pran pou evite maladi sa ki se kowonaviris, sa yo rele kowona viris la. Ebyen, an nou gade videyo a. Ma pa bliye gade l jiska lafen. Mwen swete nou byen konprann senaryo a. Se yon mesye ki pral nan travay li, li ekstène nan men li. Sa vle di li te malad, li gentan enfekte men li. Lè li rive nan travay la, li salye sekirite a. Sekirite a gentan enfekte. Pòt la se a anpwent, an sa vle di anpwent lan gentan enfekte. Li jwenn sèvant lan ki te nan biwo devan pòt la, li salye li. Sèvant lan enfekte. Sèvant lan ki jwenn yon lòt dam li menm, ki nan travay la, li salye lòt dam nan. Sa vle di lòt dam nan enfekte ni bò machwa ni nan men ni, kounye a katab la li menm li enfekte. Li pote li bay lòt dam ki avèk vès wouj sou li a. Kounye a dam ki avèk vès wouj lan gentan enfekte ni bò figi, ni nan men ak ni katab la. Kounye a li bay dam ki avèk tas nan men nan, dam sa kounye a li enfekte paske katab la li menm li te enfekte. Lè l ap ouvri pòt la, seri pòt la kounye a enfekte. Lè li rive, li salye direktè a, l ba l nan lamen. Kounye a, men direktè a li menm, li enfekte. Epi katab la ki te enfekte. Direktè a k ap fè yon refleksyon de sa l ap li a, kounye a direktè a gentan enfekte bò figi li. Kisa sa vle di pou nou? Mezanmi, se pou nou lave men nou de tanzantan. Lè n ap etène, fòk nou fè li nan koub bwa nou, se pa nan pla men nou. Epi itilize jèl, alkòl pou nou dezenfekte tout mikwòb ki kache nan men nou. Pa bliye, fòk nou dezenfekte tout sa ke n ap sèvi. Kit li se telefòn, konpitè, kèlkeswa sa ke nou ap sèvi, dezenfekte yo. Fòk nou dezenfekte kay nou, mèb nou, frijidè nou. Lè nou te nan lari, lè nou antre, pa anbwase moun, pa bay moun lamen. Mezanmi, ann pran prekosyon sa pou ke nou kapab evite maladi sa. Kowona pa rekonèt ni gran nèg, ni malere, ni boujwa, ni pov. Li pa rekonèt ni etranje, ni ayisyen. Se pou nou fè pran prekosyon pou ke nou kapab evite. Mwen swete ou menm ki gade videyo sa, pataje l pou ke yon lòt zanmi w kapab wè l, pou li kapab eseye pran des mesures de précaution pou nou kapab evite ansanm avèk lapriyè maladi sa ke yo rele kowonaviris la. Ok, mèsi avèk ou menm ki pran tan w, ki te pran san w pou ke ou te kapab gade videyo sa. Men n ap mande w pou eseye pataje l. Ou kapab telechaje videyo sa paske li lib, ou kapab telechaje li pou pataje li sou WhatsApp ou avèk tout kontak zanmi ke ou genyen avèk fanmi. Konsa ou kapab ede yon moun konnen kòman pou ke li menm pou li evite pran maladi sa. Nou konnen ke sa ke nou ap fè yo, se sèlman nou kapab pridan avèk maladi a, pran des prekosyon, epi priye Bondye.